Mesye, nou menm k ap fè rap mizik, please, mesye, aprann mizik la. Sitou nèg k ap fè beat, producer, aprann mizik la. Tout moun ap rap. Fò ta di rap la se yon bagay aladriv, nenpòt moun ka fè l. No, man, rap pa aladriv. Gen moun ki gen don, gen don ki fè l. Na gen moun ki aprann fè l. Gen moun ki aprann fè li. But, donk, kit moun tou, ki woulib, e woulib y ap pran ladan l. Woulib y ap pran ladan l, ki fè rap mizik la vin rive nan nivo l ye la. Nan nivo l ye la. So now, sa k fè l rive nan nivo l ye la? Se paske nou pa bay mizik la valè ankò. Mizik la pa yon sèl bò. Mizik la grand, li vast. Kòman w vle di yon rap band, yon hip hop band konsidere kòm meyè band dans le monde? Se paske mizik nou an big. Si mizik nou an pa t big, yon band rap ke yo pa menm konsidere rap kòm yon mizik, pa ta ka meyè band, youn nan meyè band dans le monde. Lè y ap di meyè band nan, nan tout band nan mond lan, wi. Li rele The Roots, my brother. Moun ki pa konnen. Gen yon ekip moun ki al aprann istwa rap, kòmanse nan Bronx, sesi, sela. E pa sa sèlman. Fòk ka konnen ki sa k te kenbe rap an vi, ki pou fè rap rive kote l ye la a. Ou konn ki gwoup ki fè tout lemonn ap rap? Gon gwoup ki parèt li fè tout lemonn ap rap. M p ap di w ki gwoup non. Men fò w al guess who. Mesye, rap la se yon bon bagay, men fò nou pran l an konsiderasyon, men se mizik ki anndan n, n ap di sa nou feel, e la nou express ourselves, men nou pa just pran l, nou lage l konsa bay moun yo pase aladriv, non papa. E pou nou kanpe pou mizik nou, wi. But mesye, fò n pote yon bagay pozitif. Gad sa Master G fè pou nou. Sa Master G fè pou nou, malgre lavi Master G pa t yon lavi, ou konprann, dwat. But Master G fè tout sa l kapab pou l pote yon rap pozitif ba nou, pou l kite yon mizik pozitif ba nou. Nou pa ka pran l pou n lage l konsa, non papa. Se pou n kenbe mizik nou an pozitif toujou, man. Alright? Se frè ou bro. Plen bagay k ap vin toujou. M ap eksprime mwen, konsa m ka eksprime m. M ap pran l. One love.